Yo asasinen l. Jodi a la, pa gen pèsonn moun n ap pè sou bout tè sa la ki ka enpeche nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis! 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 Kòmandan, se nou pou ede prezidan jwenn jistis, se sa n ap fè a k ap pèmèt prezidan nou an jwenn jistis. Sa pa ka bloke enpas la, nou bay machin yo pase. Imaj prezidan, se imaj prezidan n bezwen pran. Nou pa ka bare jistis prezidan Jovenel Moïse. Mache pran yo, sou Jovenel nou lage l. Jodi a nou mache sou yo. Nou mache pran vòlè yo. Asasen kriminèl kowonpi. Li tiye pèp ayisyen nan krim. Li met pèp la. Jodi a sa fè wont, sa fè wont kay prezidan n pa ka kanpe pou n mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Sa fè wont, nan nwit ki te 7 jiyè pou antre 6 jiyè. Nan nwit ki te 7 jiyè pou antre 6 jiyè a, nou pa t jwenn polisye sa yo sekirize prezidan an, ansyen prezidan Jovenel Moïse. Anben, jounen jodi a, ke nou vini nan akonpanye zonbi a ki pran lari, k ap mande jistis pou tèt li, ke nou wè ke kòmandan an pa chwazi kite nou devan an. Anben, jistis prezidan Jovenel, pa gen moun k ap ka bare l, pa gen moun k ap ka entimide nou, ke nou kriye jistis! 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 Jistis pou prezidan Jovenel Moïse, oligak kowonpi mete ak Mèsenè politik te rive asasinen nan nwit 7, 6 jiyè pou antre 7 jiyè 2021 an. Anben, pou lapolis, nou pa pè yo, nou pa janm pè. Nou lanse batay sa jodi a la. Jodi a nou lanse batay la. Jovenel t ap rele polisye pou te vin ba l bakòp, yo pa t vin ba l bakòp. Jovenel rele tout inite nan lapolis la pou te vin ba l bakòp. Fò Jovenel ka ban nou fòs pou n fè batay k ap fèt la, n pa pè grapyay. Nèg ap fè nou pè, nèg ka tiye nou, kaka k ap fèt. Kaka k ap fèt. Nan memwa de prezidan Jovenel Moïse, nan memwa ansyen prezidan nou an, jounen jodi a, nou konnen ke zonbi, zonbi ansyen prezidan an pran lari, zonbi ansyen prezidan an pran lari, li akonpanye avèk tout papa li, e li voye dèyè papa li, pou papa li vin ede l jwenn jistis. Jounen jodi a, Jounen jodi a, nou konnen depi yon moun ap mande jistis pou ansyen prezidan an, Jovenel Moïse, Yo toujou met nan tèt yo ke yo ka asasinen moun sa. Anben jodi a, se nan memwa ansyen prezidan an nou pran lari a nou menm, baz Arab la pran lari a pou nou akonpanye zonbi prezidan an ki nan lari, men l devan lakay li, zonbi prezidan an devan lakay li la maten an, anben l pran lari a e pa pou lòt bagay li pran lari a, pou l chache tout moun ki tiye l yo. Zonbi a se chache l ap chache, e chache l ap mache chache tout moun ki tiye l yo, pou yo al rann tèt yo nan prizon, pou y al rann tèt yo de krim estokri sa ke yo te rive fè jou ki te 7 jiyè 2021 an. Anben nou menm, nou salye laprès, espesyalman medya an liy yo, k ap fè yon bon travay depi jou prezidan an mouri. Arestasyon ansyen senatè John Joël Joseph. Bon, arestasyon ansyen senatè John Joël Joseph, misye se yon eleman enpòtan nan kad ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan. E n ap di entènasyonal la, non sèlman nou felisite FBI pou ansanm arestasyon an seri sa yo k ap fèt Ozeta, k ap fèt nan tout mond lan, men jodi a, kisa ki enpòtan pou nou? Wi, John Joël Joseph enpòtan, men Ariel Henry se yon pyès enpòtan li ye tou. Ariel Henry bokou pi enpòtan nan asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Jodi a nou mande entènasyonal la, menm jan yo mare John Joël Joseph, yo mare Ja, yo mare Palacios, men n ap mande entènasyonal la pou yo vin pran Ariel Henry. E Ariel Henry pa gen dwa ekstrade al Lèzetazini. Ariel Henry dwe rete nan penitansye pou ti moun ki te vòlè ti poul, ti gode, ki te vòlè ti telefòn, ki kondane, ki gen 20 an, 30 an nan penitansye. Se moun sa yo ki pou kale Ariel Henry lè l rive nan penitansye nasyonal. Jodi a la, nou mande entènasyonal la, kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa chapo l genyen, kèlkeswa kostim, koulè l genyen an, depi l enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse, se mache pran yo, mache pran yo, mache pran yo. Mache pran yo. Jodi a ankò, anba kòd! Kijan nèg yo, yo asasinen prezidan, non sèlman lè yo fin asasinen prezidan, se menm yo menm k ap vin fè chwa pou nou, pou yo pwopoze nou prezidan, ki pral vini gen prezidan pwovizwa. Pèp ayisyen an di l pa nan prezidan pwovizwa. Aktyèlman, n ap kriye jistis, n ap kriye jistis pou prezidan nou an, ke nèg yo te asasinen. Si Etazini mete avèk lòt nasyon ta vle sipòte nou nan mete yon komisyon pou fè eleksyon, n ap asepte l. Afè moun ap moute nan Louisiana pou yo di yo pral fè akò Louisiana pou yo vin pwopoze nou prezidan pwovizwa, nou menm nou di nou pa nan prezidan pwovizwa, nou la pou yon komisyon 120 jou pou reyalize eleksyon nan peyi Dayiti pou tout asasen kriminèl sa yo al anba kòd ki te touye ansyen prezidan. Ou pa wè se menm nèg ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo se yo ki fòme akò yo? Se menm moun ki te nan asasinay la se menm yo menm k ap bat zèl kat yo anba tab pou yo file. Men jounen jodi a ou wè Reginald Boulos kanpe de lwen l ap finansye mouvman pou akò Louisiana, lè w gade pou wè menm moun ki te la, ki t ap finanse mouvman asasinay prezidan an, se menm yo menm ki dakò pou Fritz Jean Alphonse vin prezidan peyi, prezidan pwovizwa. Nou menm, pèp ayisyen an, nou kanpe, nou revòlte, nou pa nan prezidan pwovizwa, nou pa nan tranzisyon, nou p ap pran tranzisyon 2 zan. Pou mizè n pase. Sa Gérard Latortue fè nou pandan 2 zan, tiye malere malerèz anndan geto, tiye frè n ak sè nou. Jounen jodi a, èske nou menm nou ka asepte pou menm nèg sa yo vini nan figi nou, vin di yo pral vin jere yon tranzisyon 2 zan pou vin fini avèk tout richès peyi a, pou vin fini avèk tout ti min peyi a, tout vye kontra te siyen, se nan tranzisyon yo siyen. Lè w gade 1 an Privè, tout vye kontra t siyen se sou 1 an Privè avèk Boniface, Gérard Latortue. Jodi a, pèp ayisyen an kanpe l di l pa nan tranzisyon. Nou di Nasyonzini, si nou pa ta vle pou nou gen pwoblèm a Nasyonzini avèk Core Group, si Core Group di l ap ede nou, pa kite nèg yo k ap pote ti zèl kat yo anba tab, k ap vin di nou men ki chwa pou yo fè pou yo vin enstale moun nan an Ayiti kòm prezidan. Nou gen yon sèl objektif, reyalize eleksyon pou nou gen moun, pou nou mete yon komisyon onèt ki ka reyalize eleksyon ki ka ba nou jistis prezidan Jovenel Moïse. Se yon prezidan eli ki ka ede nou avanse avèk ankèt la, ki ka ede nou jwenn jistis prezidan Jovenel Moïse. Nou pa kwè nan tranzisyon, nan mèsenè, oligak kowonpi sa yo ki ap gen zèl kat yo anba tab, ki kwè ke nan Fritz Jean ki ka vin koupe, ki ka vin koupe rache pou yo, vin fè yo pi milyonè, vin fè yo pi avanse nan zak asasinay nan peyi Dayiti. Met kò deyò, met kò deyò. Met kò deyò. Met kò deyò. Nou pa pè, nou pa janm pè. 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 Nou pa pè, nou pa janm pè.